Nou toujou wè moun fèt ak yon sèl figi. E si m ta di w gen yon moun ki fèt ak de figi, ou t ap di m manti. Enben jodi a m vin prezante w Mistè Edwa, yon jenòm ki te fèt nan ane 1800 yo nan peyi Angletè. Monkonpè Edwa Mòdòk te deside tiye tèt li pou rezon sa a. Selon istoryen yo, dezyèm figi Edwa te genyen an te kapab ri, kriye, epi pale ba konsa. Ou kapab imajine w jan sa te enkonfòtab pou Edwa. Ou pa ka kouche ni sou vant, ni sou do, paske si w kouche sou do, lòt figi ap rele anmwe, e si w kouche sou vant, ou kapab pa respire. Enben, monkonpè Edwa se te sou bò sèlman l te kapab kouche. Apa de sa, Edwa rakonte ke lòt figi a toujou di l nan lannwit pandan y ap dòmi pou li menm li fè vye bagay, al soti fè vye zak. Monkonpè Edwa te deside ale epi di doktè fè gwo operasyon pou li pou retire lòt figi a paske li pa santi l konfòtab avè l. Men malerezman, doktè pa t vle fè l operasyon an. Se pou rezon sa a monkonpè a te deside efase tèt li nan mond lan. E lè m di nou efase tèt li a, se ke disparèt tèt li pou rezon sa a a laj de 23 zan.